Sitiyasyon ekstrèmman difisil. Kote ke Jedy Johnson ap monte avèk yon balon, tout moun konstate gen fot, klèman, klèman gen fot, ok. Epi, abit kite boul la jwe paske yo pran presyon. Yo pran presyon, yo kite balon an jwe. Lè m di pran presyon an, yo pa vle m fè entèvyou paske bagay la konsa. Gen imaj, gen imaj, gen imaj, gen imaj. La sèl choz, m ap felisite ekip Tanpèt la ki genyen, men m espere ke nou menm nou pral travay pou nou kapab remedye a sitiyasyon sa. Nou abitye a jan chanpyona kreyòl sa, ke yo rele chanpyona nasyonal kreyòl. Paske depi w gen yon bon piblik konsa k ka moute teren an, yon sèl bagay moun yo pa ka retire, yo pa ka di poukisa piblik la moute teren an, poukisa boutèy t ap voye sou teren an, yo pa ka retire sa. Sèlman sa. Men la sèl choz gen fot sou aksyon an, abit la chwazi kite l jwe, paske li wè kòman bagay lan ye, ou konprann sa m di w lan, li kite balon an jwe, epi nou pran yon otogòl, nou fèt nou bay tèt nou gòl, paske presyon an te vrèman enòm. Konparativman a jan match la te debite dan le fair play, tou 2 ekip yo ap jwe bèl foutbòl. Tanpèt fè yon bon gòl nan premye peryòd lan, e Real reyaji li fè yon bon gòl egalizasyon, men an aprè, match la vin kanpe, tout moun te konstate ke match la kanpe. Sa vle di te gen yon bagay ki pa mache. La sèl choz, m espere ke pou nou jwenn yon lòt fòmil, paske li pa ka sèlman, repwòch ke m fè, paske abit yo te vin pa ka abitre match la ankò, paske anpil presyon, boutèy voye sou teren an, abit yo oblije antre anndan, sèl ti repwòch la. Men aprè sa, se te yon bèl match. 2 bèl ekip, m espere ke Tanpèt kwè nan travay, tankou jan ekip li an ap jwe foutbòl la, ke yo kontinye jwe konsa pou yo met boul la nan filè, men ke se moun ki pou ap monte, ki pou ap enfliyanse lòt bagay. Sèl sa m pa renmen. Men aprè sa, 2 bèl ekip. Coach, se Max sèlman wè bagay sa yo? Se Max sèlman wè bagay sa yo, coach? Wi, pandan m ap jwe la, pou le moman, nan 5 premyè jounen yo, m al jwe Mirebalais, m al jwe nan stad Tigo Cator, nan match deyò yo. Mwen, m wè se foutbòl k ap jwe, m genyen Cosmopolite trankil. La a, li menm, sa se wont pou le football haïtien, kote ke bon fot, abit la kite l jwe. Tout moun konstate. Gen imaj, n ap wè yo.